Mwen te toujou pwomèt anpil moun mwen gen yon ji grenadya ke m pral fè ki vrèman diferan avèk tout ji ke tout moun konn fè. Non pa mwen se Ange Eddy, PDG Exaleur, alò ke ou sou chanèl sa, kote ke m sèlman ap itilize 3 grenn, 3 grenadya, ok, 3 sèlman, yon lòt grenn nan, ki fè 3 grenn, ok, 3 grenn sèlman, pou ke mwen fè yon ji grenadya pou fanatik Exaleur yo. Paske mwen estime ke Ayisyen pa konn fè ji grenadya. Paske chak jou, n ap di n ap fè ji grenadya toutan, toutan, toutan. Men an reyalite pou mwen, m pa wè nou konn fè ji, paske gen anpil, anpil bagay ke nou manke lè n ap fè ji. Nan grenadya, nou pran, nou, anpil moun annik koupe grenadya, pa egzanp, yo koupe grenadya konsa, ok? Yo annik koupe grenadya, yo koupe l, mwen montre nou. Yo sèlman koupe grenadya. Epi, yo pran sa k anndan. Vwala, sa se yon gwo grenadya, yon grenadya etranje. Mwen, m mete l. Si m vle, m te ka pase po a. M te ka pase grenn nan pou m retire grenn nan avan m blende l. Ok? M te ka pase grenn nan avan m blende l. Yon rezon pou lòt, m pa pase l. Just, m ka pase l, m ka pa pase l tou. Sa se si m vle. Gen moun ki konn pase l, gen moun ki pa pase l tou. Ok? Gen moun ki pa vle wè lè grenn grenadya parèt nan grenadya. Gen moun ki pa vle wè grenn li. Men mwen menm, se mwen k ap pa fè m pou m bwè, just m kite grenn ladan l. Men si m t ap fè l pou moun, m t ap retire grenn nan. M pral montre nou. Wè kounye a, sa yo fè, lè yo fin fè sa, sa yo fè, yo jete grenadya. Yo sèlman pran ti kras sa, anndan, yo jete grenadya. Ann serye. Gad valè, gad gwòsè yon grenadya n ap jete. Poutan, ji po a pi bon ke grenn nan. E se si Ayisyen pa janm konn sa. E menm etranje pa konn sa, anpil etranje pa konn sa, sa se nan eksperyans pa m. Lè m chache, m twouve li ase enpòtan, m di, e, gadon vitamin k ap gaspiye. Epi sa m fè, m pran po grenadya. M panse ke n ap wè byen. Ban m avanse sa la. M tou fè li nan po blendè m. M pran po grenadya. Sa m fè, m rache l. Ann gade byen. Mwen rache po grenadya. Men li. Ok. M mete po a ladan l tou. Paske po grenadya, li gen vitamin e li rann grenadya vrèman, vrèman vin pwisan, vin trè bon nan men w. Ok. M mete po a, m pral montre nou yon bagay, kote ke nou pa konn fè, menm machann Ayiti yo, yo pede gaspiye grenadya, e sa k fè yo vann grenadya yo chè konsa, yo gaspiye tout grenadya yo pran sèlman ti sa k anndan nan, epi yo jete tout sa. Men mezanmi, fò nou bagay. Fò nou ta poze tèt nou kesyon, èske po grenadya pa bon tou? Fò n aprann poze kesyon. Mwen menm se kesyon sa m te poze, èske po grenadya pa bon? Nan rechèch mwen, m vin jwenn ke po grenadya se yon bagay ki full vitamin. La nou se Exaleur, nou di ke nou pa ka lage yon chanèl YouTube, nou gon paj Facebook pou sèlman pou n ap bouyi zen, pou n ap ranse. Men gen de bagay ki ase enpòtan ke w dwe pataje avèk moun. Se sa ki fè w moun, se lè w prè pou pataje avèk moun de bagay ke w konnen ki vrèman enteresan. M pral montre nou yon bagay ki byen. Mwen menm, bòk sa, m pa bezwen, si m vle m ka toujou sèvi avè l, paske li bon. Ok, men m ka jete dlo si m vle pou rèd. Men, e nan blendè li pral pase, blendè a ase file, l ap koupe l. Men, m te deja lave grenadya m, e nan dlo m ap pran la, e nan dlo m ap pran la pou m koupe, pou m kale l. M pa di m te sèvi avè l. Wè, n ap wè tak dlo ap degoute la. E nan dlo m pran, pou ke mwen ba nou grenadya, yon ji grenadya ki konplè. Kote ke m p ap gaspiye grenadya. Bann moun Ayiti sa pa janm p ap gaspiye grenadya. Wè, sa m pa chwazi fann li menm, wè, m pa chwazi fann li. E pou m te ka montre nou, just on met kouto nan grenadya w, wè. Annik met kouto ladan l, epi pou fè ji grenadya w. Ok. M pral montre nou, lè ji sa fin fèt, pou nou wè yon bagay, pou nou wè yon zen. M pral montre nou yon bagay. Wè la m ka vide sa kounya. M pral montre nou yon bagay. Ok, ou wè si m te pase grenn nan, si m te pase grenn nan avan, m pa t ap bezwen, lè l fin fèt, m pa t ap bezwen al pase li nan, m pa t ap bezwen al pase l nan paswa. Lè l fin fèt. Men kòm m pa pase grenn nan, lè l fin fèt, fòk m pase l nan paswa pou m retire ti kras grenn nwa yo k ladan l nan. Paske l ap fè l nwa. Fò w pase l nan paswa pou w retire l. Fò w pase l nan paswa pou w retire l. De tout fason. Men, si m pa t retire l, m pa t ap bezwen fè sa. Men m ap just pase l nan paswa pou m ka fè l soti swa ba nou. Mwen se Anjedi. Nou pa ka di nou se. Nou gen zanmi, nou gen fanatik. Bòk sa rèd, mete l la. Nou gen fanatik. Pou nou ka pa ka remèt fanatik yo anyen. Ke sèlman panse kòman n fè kòb sou yo. Non, fò nou kapab remèt yo yon bagay. Yo la ap swiv ou, fò nou remèt yo bagay. Fò ap swiv ou. Fò gen yon rezon pou y ap swiv ou. Pil gwo nèg nan peyi a la ap ranse tout jounen. Yo pa janm ka ofri fanatik yo yon mèd. Ke sèlman fè fanatik yo ap swiv yo pou yo menm pou yo jwenn sa yo bezwen. Non, mwen m la pou m ofri. Kounye a n ap sispann gaspiye grenadya. Lè w t al nan mache w te benyen 50 goud grenadya kounye a pou fè yon ji pou 5 moun. Ok, oubyen pou fè ji pou mesye a, oubyen pou fè ji pou madanm nan, paske mesye yo konn fè ji pou madanm nou tou. Ki ase enpòtan, pa fanm nan k ap plede fè ji pou nou. Fò nou ka fè ji pou li tou. Paske gen de lè fanm nan ka santi l malalèz, li pa ka fè ji a. Pa di cheri al fè ji, al fè ji a, ou menm tou kale pou w fè ji w. Kot sa n pa ka fè la mesye? Pa gen bagay anpil la menn, e fanm sèlman menn. Hein? Lave, menm lave tou, se nou ka lave tou. Anmède tèt moun. Ou konprann? Nou ka lave. Gen de lè nou ka lave. E pa fanm nan pa santi li ka lave, lave pou li. Bon, m fè tout bagay devan nou pou nou wè sa ke pou nou wè travay k ap fèt la. Sa menm, li tèlman te gentan mou. Ok, li te gentan mou, pa yo vin pale soti. Ban m retire yon lòt fason. Ok, an retire yon lòt fason li menm. Ok. Paske depi, m pral montre nou. Wè, tout sa yo se vitamin. Vitamin yo ye. Men, bon vitamin pa gaspiye. Nou wè? Montre nou byen. Ann aprann. Mwen menm di nou sa. Exale la pou l fòme e enfòme nou. Nou pa la sèlman pou n enfòme, nou pa la pou nou chèche zen pou n ba ou, men nou la pou n fòme w tou, pou n montre w bagay ou ka fè. Ou konprann? Pou n montre w bagay ou ka fè. Ok? La, m fin vide l, kounye a la m fè, piske l vide menm, mwen pa santi dlo nan men m ki ase enpòtan. Kounye a la, kisa m pral fè? Ok, kisa m pral fè kounye a avèk sa? Piske m fin mete l la. Sa ke m ap di, fon, ann swiv sèlman pou nou bagay. Ok, ann swiv. Depi se ji grenadya w ap fè, li toujou enpòtan pou ke ou mete yon ti sik pandan l ap blende. Moun ki pa t konn sa yo. Ok. M mete yon ti sik pou n ap blende. M pa p mete anpil sik paske grenadya se yon grenadya ki tou dous ke li. M mete yon ti sik pandan l ap blende. Se sa, lè ke w mete ti sik la, sik la rann li, sik la rann grenadya vin yon ti jan plis alèz lè l ap vide. Ok, kounye a la, kisa m pral fè? Mwen pral pran dlo. M pral pran dlo kounye a, m met yon ti dlo ladan l tou piti, pa anpil dlo. M pral yon ti dlo ladan l tou piti pou nou wè. Ann ret swiv. Ok, men dlo a. M pral vide yon ti dlo nan grenadya. M pa met anpil dlo. Ok. Vwala. M pa met anpil dlo. Se yon fason pou ke grenadya m nan kapab teri tas. M met yon ti bagay ankò tou piti. Ok. M pa met anpil dlo. M met ti dlo sa ladan l pou ke grenadya a trè rilaks. M te ka mete lòt bagay ladan l tankou zoranj dous, fè yon melanj, m bezwen pou grenadya m pi, san anyen. Mete yon ti dlo ladan l. Poukisa m met ti dlo ladan l? Paske li pral trè, li pral vrèman près. Se sa k fè m met dlo ladan l. M te ka, m ta fè l san dlo. Men, m met ti dlo a, paske li pral twò près. Paske m mete po a ladan, e po a, l ap vin rann li vrèman près. Ok? Ok, kounye a, mwen nan blender a. Sa se blender a kounye a avèk tout grenadya ladan. Mwen pral woule pou nou. Mwen pral pase l pou nou, pou nou kapab, pou nou wè kote ke m ap blende ji a. Men nan eskize mwen pou pati sa, l on ti jan nwa, paske kote ke gen priz pou blender a ye a, li, nou kapab wè kote kwizin nan ye a, yon ti jan nwa. Just, men n ap wè sa m ap fè a kanmenm, paske sa ki enpòtan, se montre ide a avèk tout moun. M pase blender. Ok, ji mwen fin blende. Mwen fin blende ji. Sa se li menm, men grenadya. Sa se ji grenadya, m pral montre nou. Lè m di nou, anpil moun pa konn fè ji, nou panse se rans. Ok, m panse ke n apre l ap vide la. Wè, yon ji grenadya. Èske nou wè yon bagay près? Men. Èske nou wè yon bagay près? M pral montre nou byen sa m di nou an. Pou nou wè. Èske nou wè jan bagay près? Nou wè? Sa se ji grenadya. Men, se yon bagay inesplikab. Anpil dèfwa, n ap gaspiye ji yo, nou pa rann kont. M pral pase. Se kounye a w pase. De tout fason, kounye a m ap pase ji a pou nou. Ban m pase telefòn nan la. Met telefòn nan la, pou nou kapab wè ji a byen. Jan bagay la fèt trè, trè, trè byen. Piske li vrèman près, nou kapab gade, se yon bagay ki vrèman près. Piske li vrèman près, eskiz mwa, sa m fè? M pran ti dlo m vide nan po blendè a. Paske ji m près, m ka met dlo ladan l, paske mwen m pa renmen bagay ki twò près. Bagay ki twò près se anmèdan. Ok, men bagay twò près li vin anmèdan. M pral fè pase sa avè l. Li vin twò près, m ap met dlo ladan l. M pa renmen bagay ki twò près. Men m pa renmen bagay ki twò dlo tou. Fò bagay la nòmal. M pa di w, mesye sa se bagay dlo l renmen, gen lè pa renmen bagay près la. M konnen nou. Men m di nou, sa m ap fè la, m bay bèt a tout machann k ap pase mizè, k ap pase mizè pale bay anpil ji yo, kounye a tout kliyan yo tou, mande machin yo ji, di yo, di grenadya a tout po yo fè l. Yo pa jete po a ankò. Pa okipe. Yo te konn ap ban ti sak pou 5, 20, 25, bon, pou 50 goud yo pa vle bay, yo pa bay ji 25 goud ankò, kounye a 15 dola, 20 dola yon ti ji kounye a. Machann yo, m ba nou prensip sa, men m konnen machann k ap vann grenadya tou pral di nou pral sèvi a pwa y ap vann li pi chè toujou. M konnen vòlè yo ye, tout moun ap, tout moun sou kou nan peyi sa. Chak avantaj ki gen, tout moun vle pran avantaj la pou yo pwofite. Ebyen m ba nou avantaj sa, fè ji grenadya nou a tout po. Pa jete po grenadya. Si yon moun di l pa bon, di moun nan, ou te gade sou X valè. Di moun nan ou te gade sou X valè, X valè p ap bay bon tenten, paske nou se X valè. Non nou se valè. Ede nou konnen chak sa n ap di nou konnen. Nou chèche konnen byen pou nou ba ou l. Pa okipe moun. Mwen menm se sa m bwè. Se ji grenadya a tout po. M blende afè m a tout po. Epi ban m bon ji kole. Moun ap panse se farin nou met ladan l. Y ap panse se farin nou met nan grenadya. E ou k ap di non. Pa gen farin la, sa se bon bagay la, bon grenadya piman. Pa gen melanj. M pa met zoranj si, m pa met zoranj dous dij, m pa met sitwon. Si m vle mete sitwon m mete, men m p ap mete, m ap fè l grenadya sèlman. Se sa m vle fè, grenadya sèlman. M pa melanje anyen. Ou wè, ti dlo, men yon ti dlo m met ladan l pou l kapab vin likid. Men. Nou wè sa sa ap vide? Wè? Bon. Èske nou wè yon bagay? M ap met yon ti dlo ladan l ankò. M ap met dlo. M ap mete dlo ankò. Paske mwen m ap fè m bon. Depi afè w bon, mèt ba l dlo, ba l dlo, ba l dlo, l ap rete bon. Èske nou wè? Ou mèt ba l dlo, ba l dlo, afè w ap rete bon. Se sa prensip la, anyen ankò non. Wè videyo sa, m konseye nou tout pataje l, pataje l, pataje l, pataje l, pataje l, fè tout moun wè, fè ti machann yo, fè ti malerèz yo wè l. Pou yo konn kòman pou yo pa pèdi grenadya. Nou gaspiye twòp grenadya. Nou gaspiye twòp grenadya, nou sèlman pran grenadya, men anndan grenadya pa gen anyen. pa janm panse anyen non. Ata pou Bondye ta fè yon bagay, pou anndan n pa gen anyen konsa, epi pou po a pa t bon. Nou pa janm poze tèt nou kesyon sa. Fò n aprann kreye. Mwen menm m envante sa ba nou tande. Mwen envante l. M envante l, m jije ke l bon, m fè l m wè l bon, m fè lòt moun eseye l, nou di, ah monchè mèsi anpil, nou te gaspiye twòp grenadya. Enben m ap ba l fanatik mwen yo. Paske si m gen fanatik yo la ap swiv mwen sou YouTube, Facebook, malgre pa tout ki renmen m, men sa k renmen m yo, m panse avè yo, menm sa k pa renmen m yo tou, y a pwofite pran tou. Ok? M bay. Mwen m la pou m bay. Gon bagay ki di w ke depi w bay, ou fini, ou pa konn anyen. Benediksyon a moun ki bay, malediksyon a moun ki pran, ki pa ka jere. Mwen menm mwen bay, benediksyon pou mwen. Ou menm, sa w pral fè avè l la, si w fè l byen, benediksyon pou ou. Fè l mal, ou jere l mal, malediksyon pou ou. Sa se prensip lavi a. Meu Deus do céu. Que bom pra caramba. Meu Deus. Wè sa m lage l la. M lage l la konsa. M met ti dlo ladan. Ay, m pa byen mete l ladan. M pa leve tou anndan. Mete l la. On ti dlo ladan. A tout kiyè mwen. Mwen se kiyè, paske kiyè a sot nan ma. M pa ka mete l nan sa pou l pa fè ji a plen ma. Meu Deus, gade yon ji. Gade valè ji 3 grenad sa ban mwen. E l près. E l près. Gade valè ji 3 grenad sa ban mwen tou près. Èske nou bagay? Tou près. Jan m te di nou an, mwen te kapab retire grenn yo avan. M te kapab retire grenn yo avan mwen e avan mwen menm fè sa m ap fè avè l la. Ok? Paske n ap wè gen ti grenn nwa parèt ladan li, mwen k ap bwè afè m, just m pa retire grenn yo. Men nou menm, si nou ap fè li, pou ke, pou yon moun retire grenn yo, pase grenn yo nan paswa, ouvri grenadya, pase grenn yo, retire l, pran ti ji a, retire grenn yo, apre sa, kale po, vide ji a nan blenndè a, koupe po a, byen koupe, rache po a, menm jan w rache yon kawòt, w ap fè yon ji kawòt, menm jan w ap fè yon ji pòmdetè, rache l ladan l, epi ou mete l, ou gen ji. Sa, m gentan gen ji lontan. M gen ji lontan, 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 m gen bon ji. M gen ji. Se pa ji a, wi. Ji a pa pil bagay non, bagay trè senp. Wi, sèvi avè l, li bon ji. Men mwen se l dous. M mete yon ti sik tou piti. M mete ti sik la. Yon ti sik tou piti. Mete yon ti sik tou piti, epi mete 2 kiyè sik. Se byen. Se fini, se te zanmi pa nou, Ange Eddy, PDG X Valeur. Nou sou platfòm pa nou an, ki la k ap pouse pou nou chak jou, ki toujou vle vin bon bagay pou nou, nou goute pou nou. Just pataje live sa avèk tout zanmi, tout ti machann yo, ki konn ap fè ji, k ap pase mizè, k ap plenyen yo pa ka rantre kòb. Kounye a la, y ap fè kòb, men ni 3 grenadya. Nan peyi, nan ki peyi ou ka vin, w ap ka fè bagay sa? 3 grenadya, men ji l ban mwen. Près! Sa près. Depi jan n ap bwè sa, nou wè l près. Nou wè l pa dlo a, vre? Nou wè l pa, nou wè l près. Wè? Men. Men. Nou wè jan l vide. Men. Si l te dlo, l pa t ap fè sa. Sa bon anpil. Ban m goute ankò. Pou m ka voye n ale. Pataje live la. Tande m di live, videyo a. Meu Deus! Que bom! Oh! Tchaw, tchaw, mes amours! N ap wè pou yon lòt videyo ankò. Petèt pa yon videyo konsa, paske ou konnen nou varye. Nou fè anpil bèl bagay, tanzantan nou la, nou la, nou la, nou la. Just al eseye sa. Aprè sa, vin anba live la, vin anba videyo sa, vin di m sa n panse. Ok? One love.